Si yo pa retire Kolonbyen yo avèk polisye nasyonal yo ansanm, fò yo epapiye yo an gwoup de 5 ou 6. Pral gon envazyon. Paske yo deja pare pou yo vin chache Kolonbyen yo an Ayiti. Bon, mwen t ale bay Mako. Bay Mako mwen, silvouplè. M ale wi. M ale wi. Mwen kite la. M ale wi. Ou tande? Si yo pa retire Kolonbyen yo ki ansanm avèk polisye nasyonal yo nan penitansye, si yo pa epapiye yo pa gwoup de 4, pa gwoup de 3, pa gwoup de 2, etsetera, voye yo plizyè kote, ap gon evazyon spektakilè e y ap vin chache Kolonbyen yo. Paske deja gon plan pou nèg yo ale. Lè sa a Jovenel mouri nèt. Bon, Jovenel mouri nèt wi, podyab. Bon, e. Moun konnen Leta an fayit. Paske e pa mwen k ap vin anonse sa. Men èske n konnen menm polisye yo pa ka peye? Non, ann pale wi jodi a mesye. Yo pa ka peye lapolis nasyonal. Gon efò k fèt pou yo wè si yo ka jwenn kòb la pou yo peye jodi a. Fò yo travay tou wi pou yo peye yo. Wi. Si peyi a pa ka fonksyone. Wi Marco, men ban m di w, lè pa gen gaz, e pa polisye a. Enben pa gen gaz nan lapolis la pou machin yo. Kou w vle, pann kawotchou se polisye a li menm pou ki chache kòb pou l leve pann kawotchou a. Enstitisyon an fini. Se de twa moun k ap reziste ladan l. Dayè, se pa yon enstitisyon pou pale de li an tèm de rezilta. Paske l fini, mesye. Ariel pa gen mwayen pou peye Leta, pa gen sa. Pa gen mwayen ankò. Jisteman, e mwen al nan pwofondè kesyon. Nèg ki t ap dirije yo, 1, jan w konn di a, pa gen politik piblik apwopriye. Jan pou m reprann Yves Lafortune tou, paske Yves vin avè sa, m konnen ke w trè, ou trè, ou trè enterese pa kesyon sa. Dezyèmman, mesye, dirijan yo kraze Leta. Prezidan yo, minis yo, direktè jeneral yo, palmantè yo. Mesye, yo kraze Leta, mesye. Se yo k kraze Leta ki met polis la ajenou konsa. Se yo menm, se pa Marco, se pa Duval, se pa Valéry, se pa Marie Lucie Bonhomme, se pa Jean Monard ki kraze Leta. Se dirijan yo ki kraze Leta. Enben se menm dirijan sa yo nou gen jodi a, mesye. Kouman w vle nou panse a yon chanjman pou peyi sa a? Lè Marco di w li pati, l al nan seminè, e misye ap eksplike w kijan peyi a ye, nou pa gen devlopman, nou pa gen envestisman, nou pa gen. Men mesye, nou pa ka genyen l. Lè yo ba nou kòb la, nou pa menm gen kapasite dabsòpsyon, Marco, pou sa. Non, nou pa genyen. Nou pa genyen l, e sa k fè yo pa ka ba n kòb. Men mentnan, mesye, nou pa kredib. Nou se yon sosyete kote dirijan yo kowonpi. Batay pou PNCS, batay pou ona, batay pou AVCT, batay pou OFATMA, batay pou AAN, mèt la. BMPAD. Hein? BMPAD, batay k ap fèt. Depi yo met yon nèg nan yon direksyon de sèvis dekonsantre, ou rich. Bon, kouman w vle ou nèg, ou palmantè, oubyen ou te ansyen minis, ou gon kòb entelijans ke ap separe avè w tout tan. Koukou, mesye, mesye nou pa konprann non. Yo bay kòb entelijans lan pou peye moun pou fè entelijans. Ou gon pati nan kòb la yo voye bay. Bon, si Claude Joseph pa bay li, yo di fò yo ranplase Claude. Donk si Claude te konn aksepte bay yon pati nan kòb la, separe avè l, m ap ba nou nouvèl, pa t ap gen Ariel. Paske misye t ap, se yon nèg k ap antann li avèk le diable. Enben yo twonpe yo tou, lè Ariel vini, Ariel p ap separe, pa menm genyen. Pa menm gen. Donk, pouvwa se yon kesyon de separasyon, se yon kesyon de pran kòb nan Leta a, distribye l bay, epi gonfle pòch yo. Tout moun wè sa ap fè ak lajan yo nan peyi a, mesye. Donk, men de ka ki devan nou, lapolis la pa gen mwayen, blende yo an pàn, yo pa ka ranje blende yo. Pa gen gaz pou operasyon. Pandan nèg an operasyon avèk yon machin, machin nan an pàn gaz. Kounye a, gon nouvèl zòn de prédilection des bandits, c'est la zone de Torcel. Qu'est-ce qui se passe? Il y a un certain Vitelhomme, qui est un chef, qui a été arrêté plusieurs fois, libéré par la justice haïtienne, paske misye gen mwayen, e misye okipe tout zòn nan nèt. Misye, selon lapolis, misye tiye yon pakèt polisye. E misye fè alyans ojòdi avèk 400 mawozo. Tòsèl moun pa ka viv ankò, moun yo kite kay. Donk, se nouvèl espas kote bandi evolye. Donk, lapolis la rive nan zòn nan e lapolis la sezi pou l wè, pandan l ap atake Vitelòm, li wè se 2 polisye ki anfas li. Paske misye soudwaye anpil polisye. Mesye, ban m di nou yon bagay. Avèk lapenn, e tout moun konnen ki nivo dangajman ke m pran pou lapolis nasyonal la. E san kontrepati. Sa vle di m konnen se yon enstitisyon repiblikèn, m ap ede depi lontan, m toujou ap pale. E sa k fè m toujou byen ak yon pakèt nèg lapolis. Nèg yo di w, si pou w fè yon operasyon, fò w pa di okenn polisye kote w prale non. Se yon bagay grav wi. Fò w pa di okenn polisye kote w prale. Paske nan chak inite, gen chèf de gang ki gen kontwòl polisye. Yon anekdòt de youn nan gwo responsab lapolis, m pa di direktè jeneral, responsab lapolis. Y ap chache yon bandi nan zòn Taba, Kwadèboukè, etsetera. Bandi a rele nan telefòn, epi l di yon ponpis l ap vin fè gaz. Misye parèt nan 3 machin, zo reken patwòl. Li travèse yon kafou epi l wè polisye yo nan kafou a. E misye desann. Tout nèg yo loudema ame, te gen 3 polisye nan kafou a, misye parèt sou yo. Kouman w ye? Polisye yo di, zanmi m, frè m, bon bagay, misye fèmen men sa. Kouman w ye? Fèmen men sa. Temwayaj vivan de yon kòmandan nan lapolis la ki li menm konnen y ap chache misye, ki nan yon machin pa l, san inifòm, epi l wè misye fè sa. Ou tande, mesye, lè yon bagay konsa pase, ou menm, kisa w ka panse, sa w ka di? Nou fini! Pa gen chans pou nou ankò, mesye. N ap pale, nou pèdi tan n ap pale de Ariel Henry. Gade, mesye, Ariel ap pase rapidman, y ap met Ariel Henry atè. Yo pral pran lòt nèg, y ap mete l atè. Se yon kesyon de fè kòb. Zafè gade peyi a. M te vle tou pote yon presizyon sou nèg ki te avèk Kolonbyen yo. Paske yo di se USGPN. Mesye m pot presizyon sa pou nou. Se pa USGPN ki te avèk Kolonbyen, se manm CIMO. 4 nèg CIMO ki te avèk Kolonbyen yo depi lè yo vini ki akonpaye yo e se yo menm tou ki t al ka prezidan. M pa janm di se nèg USGPN. Presizyon m pote pou nou. Nèg CIMO ki te detache ak nèg yo. Lòt enfòmasyon ankò, m byen kontan yo bay Zephirin sekirite l yo, paske misye te lage kankou poul mouye. Yo retounen sekirite misye yo ba li apre vetting. Nou byen kontan ke sa fèt. Poukisa yo ba li yo? Hein? Poukisa yo ba li yo? Poukisa yo ba misye l? Misye te gen deja. Epi yo pran l. Panik. Kòm misye ka santi nan difikilte, li gen pouvwa toujou. Li lye a sekretè jeneral la, yo ba li l. Sa vle di si m santi m an ensekirite la, m ka mande tou? Non, ou pa anyen ou menm, ni ou ni mwen. Paske m ta renmen konnen, non tann mwen, Zephirin li menm m ta renmen konnen sou ki baz yo ba li a, piske Jovenel mouri. M ta renmen konn sa tou. E li pa menm pale sou lanmò Jovenel la. Donk li toujou gen, li gen yon pakèt nèg. Kounye a gen 10 ou 12 nèg ke yo ba li. Pou sekirite, wi, sekirite paske lè yo te pran nan se te pou vetting. Ok, n ap fè yon deba. GPP, ban m poze kesyon sa, anfèt, petèt, kòm ou menm ou ansyen. Nan kisa? Bon, nan metye a, epi ou gen plis eksperyans pase m, ou konnen eksperyans granmoun nan se nan tèt li l ye. E sa yo t aprann mwen menm, sa m konnen jiska sèt prezant minit, donk, on moun yo bay sekirite, se on responsab deta ki gon djòb y ap fè pou la repiblik. Non, se sa. Se sa m di w, GPP, se sa m te konnen. Se sa k fè, paske ou di la ke ou pa konnen, tande, ou pa konnen yon pakèt moun ap antre nan makèt? Wi. Valiz yo sou talon kikit. Wi. Epi ou wè moun nan gen 8 machin dèyè l, epi ou wè moun nan pa anyen. Sa ka rive moun nan se yon responsab deta, se sa k fè. Non, e pa responsab deta nan pale avè w. Hein? Non men lè sa Gary, èske se pa èske se pa nan konpayi de sekirite pou moun ale? Èske se trezò piblik? Èske moun w ap pale? Paske ou pale de 12 ajan de sekirite Gary. Èske se trezò piblik ki peye l? Mwen se sa m bliye misye e premye konseye prezidan de la repiblik la sa k mouri a? Non men il n'est plus conseiller Gary. Hein? Il n'est plus conseiller. Ah il n'est plus un bouda chire également. Enben si l pa bouda chire l ka peye. Li ka ale nan yon ajans, nan yon konpayi, li peye. Wi, li pran bagay. Li peye, yo ba l 8 ajan, 10 ajan, kantite l vle a. Sekretè jeneral la p ap kite sa pase konsa. Sekretè jeneral la, an atandan, Zephirin p ap gen sekirite jiskaske yon lòt nèg pran pouvwa a. Paske se leminans griz. An li p ap, l ap gen oubyen li p ap gen? Li p ap gen sekirite jiskaske yon lòt moun ki pran pouvwa a. Se leminans griz di palè nasyonal ojodwi. Aprè lamò de Jovenel. Zephirin? Zephirin avèk sekretè jeneral la. Donk, ok, mwen m panse, bon, Zephirin genlè pi enpòtan. Ke tann mwen, m panse Zephirin genlè pi enpòtan ke Luberice. Wi, men tout nèg sa yo nèt tou, a kisa yo itil kounye a nan palè a? Non, Zephirin se yon fonksyonè leta. Zephirin? Wi. Non, non, Luberice. Se yon fonksyonè leta ki nome pa le prezidan de la Repiblik. Sa mwen dakò. Konsèy dè minis, sekretè jeneral konsèy dè minis, li pa revoke, li gen fonksyon. Menm si yo te konseye, ok, li te fè e defè sou Jovenel, Jovenel pa la. Men il n'est plus conseiller Gary. Hein? Il est parti avec l'assassinat du président de la République. Mesye, m pa pale de sa pou yo pa di se yon pwoblèm m gen avèk misye. Non, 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 men Gary, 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 tande, si w pèmèt. Paske mwen menm, tout sa k konsène peyi a. Non, mwen renmen reyaji sou bagay moun yo anpil wi mwen. Wi, ou pa fin anyen, ou vini, Non, Gary, ou toujou renmen reyaji. Ou byen kontan wè sa. Ou wè sa, ou pa fin anyen epi reyaji sou afè moun. Reyaji sou afè moun. Epi kounya la, apre sa w ap di se pa ou ki te vin avè l, se Gary, se Marc. Non, non, antouka mwen, Se pa ki konsène peyi a. Non, non. Ki bagay ki vin sou tab la la, ki pou peyi a, n ap pale de li. Wi, wi. Kòm dabitid, se konsa n fè l. Mentnan, nou pale de yon sitwayen ki te konseye prezidan. Bon, ekoute, li te kab tou pwisan, premye konseye, konseye dè konseye. Antouka, m prale, w a kontinye pale afè w la. Donk, tande, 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 tande. Nou t ap pale de pwoblèm ki gen nan peyi a, sou kesyon koripsyon an. Wi. E Ariel pa gen kòb nan men l. Pa gen. E gen de bagay pou yo fè. Sa vle di fò chache apui bidjetè. Fò entènasyonal la bay yon kout men. Paske ou pa ka al nan bank santral ankò. Paske defisi a konbyen milya li Marco? 1.5 milya? Plis ke 30 milya wi. 30 milya de goud? 30 milya de goud, mesye tande. Pa gen kòb ankò. Donk, se osterite. Nan osterite sa, yo pa bezwen tout polisye sa yo al an detachman. Nan osterite sa, yo pa bezwen tout machin lapolis yo bezwen ranje, yo pa bezwen bay tout kòb sa a nèg yo. Nan osterite sa, yon direktè jeneral pa bezwen touche tout lajan sa a nan ameriken. Hein? Nan osterite sa, se pou yo bay lapolis la kòb pou yo ranje machin pou lapolis, pou gen plis pwen fiks. Paske ou pa wè, mesye, yo vann lapolis la yon seri de machin, machin nan kraze a tout moun ki te vann li machin nan ale. Ou wè, ki mirak Val pa reyaji? Sou sa. Sou sa. Sou ki sa? Sou ki sa? Sou sa, ou sa mèt sou la. Donk, gade, ou pa wè machin yo ankò nan pwen fiks yo. Ou pa wè ankò. Mesye, lè yon nèg gon zam nan men l, pou lapolis la fonksyone, pou l fè operasyon, pou l gen sèvis entelijans, fò l gon kòb nan men l wi. Antouka, m ap fè n konnen, lè Jovenel te la, nan kòb n ap di Jovenel konn gen lakay li a, Jovenel omwen konn bay lapolis la yon milyon de goud. Pa vin mande l kote l te bare avè l non. Yon milyon de goud chak semèn. Tande, chak semèn. Pou l fonksyone, pou yo met gaz, paske, epi yo fè operasyon. Paske lè w pral fè operasyon, Polisye a pa al fè operasyon paske pou l al fè operasyon, li gon frè ke yo ba li. Y ap mande nèg yo, pa egzanp, al dèyè Liné Balthazar, al dèyè John Joseph Joël, al dèyè Madan Kòk ki Mamlad. John Joseph Joël, ke yo di ki te nan Site Solèy, ki genlè petèt travèse yon lòt kote. Paske si l al Sendomeng, menm si l bezwen al o Meksik oubyen o Brezil, y ap pran l kanmenm. Donk, fò yo veye l nan bato. Oke? Si yo bezwen pran l, fò yo veye l nan bato. E paske l p ap pase la. Oke? Mentnan, kounye a, gon bagay ki atire atansyon m, Marco. M wè yo mete John, yo met Badio, pou kòb wi. Gon lòt nèg yo mete, Madan Kòk. E 3 moun sa yo mete pou kòb. Wi, Seigneur de Gaulle. Hein? Èske se sa? Wi. Wi, wi. Men, tande non. M wè yo pa mete eleman grimo a. Ki grimo sa? Dòdòf sa. Yo pa janm pran misye? Non, yo poko pran misye, men misye an kaval, yo pa met kòb pou li tou. Bon, yo gen dwa estime se 3 moun sa yo ki plis enpòtan. Ah, non monchè. Non, yo gen dwa gade. Non, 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 tann mwen. Se lakay misye nèg yo sòti. Yo di nan ankèt la se la zam yo te ye. Epi kòb pa gen kòb pou misye li menm. Pa gen manda damne pou Yo pral mete yon ti kòb. Liné. Wi, Liné, Paul Denis. Paul Denis, wi. Men fò ou met kòb pou yo tou, wi. Non, pa gen kòb. Men fò ou chèche yo tou. Non, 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 Marco. Pa gen kòb. Se yon bagay diskriminatwa k ap fèt. Il y a des hommes politiques à ne pas toucher. Il y a des gens d'une certaine classe à ne pas citer. Se sa bagay la parèt. Ah. Donk, m wè nou pa menm wè sa. Nou gen pa wè bagay la. Yo met 3 moun, yo met kòb pou yo. An kòmsi ja pa vo kòb menm. Bon, Donald ja vo plis kòb ke bagay sa. Donk, mesye, men peyi n ap viv la, wi. Bon, mwen m p ap dan nan bagay sa, paske si nèg yo ka al pran prezidan, Mesye, m p ap dan nan bagay sa. Mesye, tande, mesye, tande, mesye, tande non, mesye. Kòm jodi vandredi, kòm jodi vandredi, m regrèt ou pa ka mete nou ansanm. Wi, wi. Pa ko pè. Non, m pa pè, non. Men sa, men yo ka al pran prezidan. Men sa, etènèl, Marco. Nou menm, nou menm moun. Ou pa bezwen pè. E pa kesyon pè. Men sa etènèl ankò. Men etènèl ankò, wi, non. Hein? Wi, tande, mesye, wi. Vire sou val la, vire sou val la. Wi, pase val bon, li menm. Ok, donk, tande, mesye. E, mesye, nèg yo tiye Jovenel. Val, nèg yo tiye Jovenel. Wi. Epi peyi a ap viv nòmal, wi. Wi, peyi a ap viv nòmal, wi. Peyi a nòmal, wi. Kòmsi de rien n'était. Tande, tande, tande. André Michel ap viv nòmal. Nenel Cassy ap viv nòmal. Beauplan tèlman ap viv nòmal, Beauplan pran radyo pou l mayifye misye, pou l eksplike misye. Gade, Walson Sanon poko janm ekri yon tèks ki se zanmi pèsonèl misye. M pa konn sa vle di. Mwen menm, m fè demach jounalistik la, m fè 4 akt sou sa. Mesye, nou pa konprann nan. Nou pa konprann anyen, non. Pandan Jovenel ret aletranje epi l fini, pitit Jovenel ap viv. Sekretè jeneral la ret nan palè. E chèf sekirite misye a. Wi. Kouman misye rele sa nèg sot ap pale de li a, li chèf sekirite. Nèg sot ap pale de li a. Zéphirin. Zéphirin, li chèf sekirite misye. Misye ap viv nòmal. Jovenel mouri. Mesye, nou genlè pa konprann. Non peyi yo tiye yon prezidan epi tout moun ap viv alèz. Se Zéphirin te chèf sekirite? E chèf sekirite misye. Ah bon? E pa premye konseye sèlman. Chèf sekirite misye. E sa k fè m te rele l pòtye a. Wi, wi, e sa k fè, e pa li, e li chèf sekirite misye. Misye ap viv nòmal. Gade mesye, ban m di nou yon bagay. Yo antre, yo pran prezidan. Swiv mwen byen. Tout nèg ki te la yo lage kò yo atè bagay konsa. E si kòmsi rès nèg ki nan enstitisyon yo ap viv nòmal. Non, nòmal wi. Nou pa konprann non. Bon m sezi wè bagay sa wi. Non, non, gade, nan, gade, y ap viv nòmal. Y ap viv nòmal. Peyi a te lòk kont Jovenel. Jovenel mouri. Yon bann nèg te patizan Jovenel. Y ap viv nòmal. Y ap chache djòb nan leta kounye a. Ou konprann? Yon nèg te konn ap pale a Jovenel tout tan, alèz bagay prezidan, bagay sa yo, se moun pa w lè w gen difikilte, misye voye kòb ba ou, w ap viv nòmal. Lè misye fin mouri, bon w bezwen prezidan. Nòmal fò w pran pouvwa. Nou genlè pa konprann nan ki eta nou ye. Nou pa moun. Nou pa moun. Nou pa fè anyen pou sa pa refèt ankò nan listwa. Ou konn sa k enterese nou? Fò n jwenn yon antant pou n mete yon prezidan pwovizwa. Fò n jwenn yon antant pou n jwenn pòs ONA, OAVCT, OFNAC, OAN. Fò n jwenn yon antant pou n met manm CEP. Se sa ki enterese nou. Nou pa rann nou kont nenpòt moun ki pral nan palè a, nèg IGPN yo ap tiye l fwa sa. Non, men yo panse yo p ap mouri yo menm. Kijan? Pa mouri? Paske sa ta dwe enterese tout nèg ki vle vin pre chèf leta ou premye chèf. Pou rezoud pwoblèm enstitisyon sa. Rezoud pwoblèm nan, paske fòk moun ki fè sa yo, fò yo gen, fò y ap viv avèk pè. Epi fò yo pini yo. Evidaman, pou yo pa janm eseye fè sa. Pou yon prezidan ka dirije byen. Bon, mwen m di nou bagay. Youn nan pi bèl bagay ki pral rive. Bon, an nou di, m rive sou pouvwa. Pase m di w, mwen kite m pran egzanp mwen menm. Pase m pa site non nèg. Wi. Bon, reflèks nòmal mwen. Se pran Mako, pran Val, pran De Gaulle, pran Kanpàn, pran Manno, pran Idson Saint-Fleur, pran Pierre Jacques Yvon, pran JJJ, Jean Junior, pran Lafortune. Tout nèg sa yo a zam bò kote m wi. Oh. Ki afè USP, UGPN, bagay premye bagay. Pa bay sa pyès, sa se premye bagay la wi. Dezyèm nan, negosyasyon avèk yon firm etranjè, ok, pou blan byen peye vin asire sekirite m paske nèg sa yo p ap tiye m. Men depi se yon nèg, se UGPN, se USP, se 4 k ap ba w wè. Si pwoblèm nan pa rezoud, lojikman fò w panse ke w ap mouri. Y ap fè l nenpòt lè tou. Dènyè nouvèl anvan m ale. Si yo pa retire kolonbyen yo avèk polisye nasyonal yo ansanm, fò yo epapiye yo an gwoup de 5 ou 6. Pral gen yon evazyon. Paske yo deja pare pou yo vin chache kolonbyen yo an Ayiti. Bon, mwen t ale bay Mako. Bay Mako mwen, silvouplè. M ale wi. M ale wi. Mwen kite la. M ale wi. Ok. Ou tande? Si yo pa retire kolonbyen yo ki ansanm avèk polisye nasyonal yo nan penitansye, si yo pa epapiye yo pa gwoup de 4, pa gwoup de 3, pa gwoup de 2, etsetera, voye yo plizyè kote, ap gen yon evazyon spektakilè e y ap vin chache kolonbyen yo. Paske deja gen yon plan pou nèg yo ale. Lè sa a, Jovenel mouri nèt. Bon, Jovenel mouri nèt wi, podyab. Bon.